Fanatik IL7 TV yo, se Charly Charly zanmi paw ki antre lakay ou avèk yon kokennchenn nouvèl jodi a. Avan m antre nan manman koze a, m ap di nou mèsi lefètke nou toujou ap sipòte m, m ap di nou kenbe la pa lage, pase nou kontinye ap voye m monte pi wo ke tèt katedral la. Pa bliye like videyo nou yo, e pa bliye share videyo nou yo. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann? Ou mèt al fè sa kounya la. Igo Lundi 7 TV, IL7 TV. Zanmi paw Charly Charly. Big shout out to all my friends, to all my subscribers. Guys, thank you so much for your support. Mezanmi, kisa ba? Se sa k ap anvayi, se sa ki anvayi nèt la nan moman sa la, se arestasyon Profane Victor. Nou konnen nèg sa a li menm, se yon depite misye te ye, misye se yon ansyen depite ke aprè arestasyon Magalie Habitant, kote ke dcpj t ap fouye Magalie Habitant, Magalie Habitant t ap pale tankou pètpèt mayi, mete tout vant li atè, e se la yo pral dekouvri nan telefòn Magalie Habitant, yo jwenn konvèsasyon Magalie Habitant avèk Profane Victor ki nan relasyon avèk gang. E apati de la, dcpj li menm pral met pye l atè pou yo pwosede a arestasyon Profane Victor. E pou arestasyon sa te fèt, guys, se pa ti bagay piti, dcpj mete pye l atè, bri, nou konnen bri, BRI, se Brigad Rechèch Entèvansyon, debake lakay Profane Victor, e san misye pa t konnen, nèg yo debake lakay misye, e direktè jeneral la, direktè jeneral lapolis la, an lokirans de mesye Rameau Normil, an pèsòn, an chè e an os, misye debake avèk tout ekip dcpj a, al arete Profane Victor. Misye bezwen make sure ke misye pa sove, ke pa gen nèg ki ta fè misye sove, e an prezans li menm, tout arestasyon an te dewoule. Kisa koze a ye? Jan m di nou an, ke telefòn Magalie Habitant ki trayi l. Lè y al arete Magalie Habitant, manmzèl pa t konnen si yo t ap vin arete l, se sòti l ap sòti daprè enfòmasyon ke nou resevwa, nou genyen de bòn sous ke manmzèl ta pral achte yon medikaman pou manman l ki pa t pote l twò byen, epi dcpj mete men sou li, telefòn li menm kote a yo rekipere sa. E se nan telefòn nan yo pral jwenn tout koze. Donk telefòn nan trayi Magalie Habitant. E nan telefòn nan jwenn konvèsasyon l avèk gang, telefòn nan jwenn konvèsasyon l avèk Profane Victor, ke ODMA li menm te gentan akize depi lontan sa, depi avan ODMA, nou konnen ODMA se chèf gang Latibonit lan, chèf gang Ti Rivyè de Latibonit lan. Avan misye mouri, misye te gentan site non Profane Victor kòm nèg ki te ba l zam pou l te kapab ede l genyen eleksyon an. E daprè ODMA, lè misye fin genyen eleksyon an, misye pa sèvi avèk ODMA, li pa fè, li pa respekte mo l, paske l te pwomèt ODMA ke l ap mete l chèf mekanik nan ODVA alepòk. Paske ODMA li menm, daprè sa misye di, li fè jeni mekanik. Donk se yon nèg ki te al lekòl pou mekanik. Donk nou ka wè kòman ansyen depite a detwi jèn gason sa a. Donk si l pa t al pote zam bay misye pou l te fè misye kite metye li, e misye konn ranje machin pou depite a, pou ansyen depite a. Donk apati de la, lè misye fin gen eleksyon an, li pa mete misye chèf mekanik nan ODVA. Olye l mete l chèf mekanik nan ODVA, ki sa l fè? Se djòb sal l ap voye ODMA al. Li voye ODMA al tiye moun, ba l kòb pou l al tiye moun. Men ODMA menm, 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 ki kòm entèlijan sa l fè, li pran lajan yo, l pa tiye moun yo, men lè misye wè djòb yo pa fèt, Profane Victor, alò, misye rele ODMA, l di ODMA, kisa k pase konsa? E pa m ba w fè djòb ou pa fè djòb yo? Ebyen, ODMA di misye, monchè, m pa t gen dil sa avè w, se pa t dil sa ke m te gen avèk ou. Oke, m te gen dil avè w, w ap pase nan eleksyon an, m ap ede w pase nan eleksyon an, epi w ap mete m chèf mekanik nan ODVA. Se pa t djòb sal, pa t dil sa m te gen avè w. Ebyen, ODMA te toujou fè konnen ke Profane se li menm ki ba l zam pou l kapab opere. E ki zam sa yo te ye, guys? Te zam lapolis ki make PNH sou yo. E ceci est tellement vrai. Profane, ODMA te menm t ap montre de jounalis ki te al fè entèvyou avè l, zam ki te nan men l lan te gen yon Galil nan men l, ke alepòk yon zam ki te koute 6000 dola ameriken. Li di ke se Profane ki te ba l Galil la, e Galil la make PNH sou li. Ceci est tellement vrai, li menm fè konnen ke ansyen depite a t ap eseye efase kote ki ekri PNH lan sou zam nan, li pa t kapab avan pou l te bay ODMA zam nan. Ebyen Galil sa a, Profane te bay ODMA a, lè Profane li menm li deside rekipere zam sa yo nan men ODMA e ODMA pa fè djòb li, li mande l yo, kounye a misye vin wè ODMA se yon eleman a elimine. Lè misye wè l pa ka gen kontwòl ODMA, misye vin mete yon lòt gang, vin kreye yon lòt gang, nou sonje mesye sa yo, mesye Ti Mepri yo nan Jan Deni, toujou nan depatman Latibonit lan, li vin mete gang rival sa anfas ODMA. E apati de la, se la ou vin jwenn tout. Tout lòbèy ki genyen nan Latibonit lan vin kòmanse apati de 2 gwoup nèg sa yo. Ti Mepri ap goumen kont Odma pou l jete Odma, paske Pwofàn bezwen Odma tonbe, e Odma li menm li kanpe, l ap goumen pou l defann tèt li avèk gwoup nèg li te genyen yo. E kisa k vin pase? Nou raple n kòman sa te fini, kòman sa te fini pou Odma. E te gen kòmandan Jakadè alepòk, e nan Latibonit, te gen yon istwa de koulèv, e tou sa. Nou sonje ke yo te di se te dyab Odma, depi yo tire li, ou konprann, Odma ap tonbe. Efektivman, nèg yo te fin tire koulèv la, epi aprè nan yon operasyon konsa, epi Odma te pran yon bal, misye mouri. Men pa bliye, misye te vin gen yon ranplasan, ki eleman sa a, sitwayen sa a ki rele Nixon nan, kounye a, ki ap bay pwoblèm nan Savyen, nan Ti Rivyè de Latibonit. Donk, mezanmi, koze a se sa l ye, y arete Prophane Victor, ansyen depite Ti Rivyè de Latibonit lan, yon nèg ki tout kò l nan gang nèt, tout zòtèy li nan gang, e misye afilye avèk nèg Viv Ansanm yo, misye asosye avèk Magalie Habitant, e Magalie Habitant, yo jwenn konvèsasyon manmzèl avèk Prophane Victor kote ke y ap planifye. Mesye, moun yo mechan anpil, mesye, moun yo mechan anpil, moun yo mechan anpil. M ap mande èske moun sa yo se Ayisyen yo ye? Kote y ap planifye pou y achte plis zam pou nèg gang yo, pou yo ka fè peyi a plis tò, pou yo ka fè peyi a plis mal. Èske nou wè ki kote nou ye, ki kote nou rive, nan ki sitiyasyon moun sa yo mete nou? Ebyen, jodi a, nou kapab di bravo PNH e respè pou Normil Rameau e respè pou Ti Chinwa k ap fè yon travay la nan moman sa la, k ap mare gason. E nou toujou di pèp ayisyen an li menm, li toujou kanpe tout kote, tout moun ki kanpe pou fè sa ki bon nan peyi a, pèp ayisyen an kanpe bò kote w. Mwen menm pèsonèlman, mwen m se yon nèg ki renmen peyi m, tout moun k ap fè sa k bon nan peyi Dayiti, tout moun k ap fè sa ki bon pou peyi Dayiti, m kanpe dèyè moun sa a. Ok? Se pa san rezon ki fè epòk Jovenel Moïse, m wè se yon nèg ki te gen volonte pou fè anpil bagay nan peyi a. M pa konn Jovenel, Jovenel li pa zanmi m, li pa t moun mwen, li pa fanmi mwen. Sepandan m te kanpe, m te toujou di ke tip sa a li gen yon bagay nan tèt li ke l vle reyalize pou peyi Dayiti. M pa konn fanatik moun, men m fanatik moun k ap fè bon bagay pou peyi Dayiti. Paske m renmen peyi m. Ok? E tout konplo k ap fèt sou peyi Dayiti pou peyi Dayiti kraze, peyi a p ap kraze, peyi Ayiti p ap peri. Ayiti p ap peri. Byen, se konsa bagay yo ye. Pwofàn arete, e kounye a la a, Magalie ap pale, l ap kontinye pale, e daprè lèzenfòmasyon ke nou genyen, li ta sanble ke Normil Rameau, aprè tout fouye dcpj fin fouye Magalie Habitant e yo mare Pwofàn tankou krab, sanbti ke Rameau ta genyen apeprè de 60 moun pou l ta arete ankò nan yon lis ke l gen nan men. Sa vle di, arestasyon Magalie Habitant, se tankou se yon chen ki foure pye l nan tchaka, bagay la gate. E jan m wè l ye la a, 2025 lan mezanmi, se yon 2025 k ap long anpil, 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 anpil. Fanatik yo, 2025 la ap long anpil, guys. E pa bliye, te genyen yon venerab nou konnen nan peyi a ki rele Lova, misye, m kwè misye se masonlòj misye. Misye toujou ap predi yon seri de bagay. Pa gen lontan la, nan fen ane 2024 la, misye deklare ke pral gen la chasse aux sorciers. Sa vle di gen anpil moun ke yo pral arete, gen anpil moun ki pa t konprann sa Lova t ap di a. Mwen, m te gentan konprann, m te gentan gen yon ide de sa misye pral di a, de sa misye t ap di a, de sa k pral pase. Efektivman, se sa k ap pase la. Ane a apèn kòmanse, la chasse aux sorciers gentan kòmanse. Yo kòmanse ap arete gason. Ou konprann sa m vle di w? Fanm ap pran kòd. E gen moun ki pral pran kòd ankò. Gen nèg la nan moman sa a la, monchè, se nan twalèt lakay yo sèlman yo ret. Pase tout sa k anndan vant nèg yo tounen likid. Ou konprann? Pase bwa mare la, bwa mare. Gason ap pran kòd, gason pral pran kòd, fanm ap pran kòd. Fòk peyi a jwenn yon souf. Nou pa ka kontinye konsa. Men, mezanmi, kote n ka pran yon peyi pou n lage l ba gang? Ok? Se sa bagay la ye. E lòt pi gwo nouvèl m genyen pou nou, guys, nou genyen mesye Mario Andresol, ke misye retounen sou sòl la. Misye pral mete pye l atè. E gouvènman fè apèl a misye paske yo konnen misye ka bay rezilta. E nan moman sa a la, nou bezwen moun ki ka bay rezilta. Ok? Ebyen, e Mario retounen e pa kòm DG PNH, ansyen direktè polis nasyonal la, Mario Andresol, misye retounen kòm sekretè deta a la sekirite piblik. Donk, m panse ke se yon bon chwa. E se yon nèg ke m konnen ki alatèt polis la, misye te fè yon trè bon travay, e yon travay, m te kapab di pozitif. Ok, m panse ke se yon trè bon chwa e ke tout moun akeyi chwa sa a, tout moun apresye chwa sa a, e ke gouvènman li menm li fè, li rele Mario Andresol pou vin e pote lamen fòt, pase nou nan ka. Nan mòd Maurice Sixto nan Zabèlbòk, nou nan ka. Konprann? Tout moun ki ka pote lamen fòt pou vin sove peyi Dayiti, pou retire nou nan maras sa a nou ye la a, nan katchouboumbe sa a nou ye la a, pou n ta sòti ladan l, guys, nou bezwen moun de bon volonte, moun ki volonte, moun ki gen bon, de trè bòn volonte, moun ki kòmsi ki devwe pou ede nou sòti kote nou ye la. Paske nou pa ka kontinye rete kote nou ye. En en, fòk nou sòti la. Nou pa ka lage yon peyi ba, nou pa ka viv konsa ankò. Nou bouke. Bon, m pa konn si nou bouke, mwen menm mwen bouke. Nou dwe sòti nan bagay sa, nan sitiyasyon sa ke nou ye la. Pa gen okenn peyi o monn ki dirije pa gang. Ok? Donk, mesye yo, mwen te kwè ke epòk mesye yo fini la, tan mesye gang yo fini, se moman kounya pou lapè nan peyi a, pou lajistis triyonfe nan peyi a, pou tout bagay fini. Epi pou nou jwenn yon souf, pou timoun retounen lekòl kòmsadwa, pou machann yo retounen nan kote yo konn al vann, ou konprann sa m vle di, anba lavil la, pou vin clean, netwaye Pòtoprens, ou konprann sa m vle di w, pou tout bagay retounen nòmal. E guys, avan m ale, m pap manke pa di nou yon lòt, m pap manke pa di, ban nou yon lòt nouvèl. Fò m di nou ke Muscadin fè yon kou, sèt fwa se pa tiye l tiye sa a non, se yon polisye, yon ansyen polisye ke misye arete. Polisye sa a, se yon polisye ke dcpj ap chèche paske yo, misye te gen yon mesaj li t ap voye bay Babekyou, chèf gang Viv Ansanm nan. Tout pandan misye pral voye mesaj la bay Babekyou, epi bay kiyès li voye mesaj la? Se bay yon lòt polisye l voye l. Epi polisye a lage l nan dcpj. Epi dcpj t ap chèche misye, tout pandan ke misye ap travèse, l ap lage pye l pou l pran direksyon sid lan, epi misye al pase nan jiridiksyon gwo manman. Depi m di gwo manman, nou konn kiyès, se Muscadin. Ebyen, gwo manman kwaze avè misye sou wout Nip lan. Ebyen, yo mare misye tankou krab. Yo mare misye tankou krab. Ok, so, guys, tout nouvèl sa yo m te gen pou m te pote pou nou la. E respè pou nou. M panse ke m pral lage nou. M pral chache lòt enfòmasyon ankò. E kèlkeswa lòt enfòmasyon ki tonbe konsènan arestasyon Magalie Habitant, Profane Victor, polisye sa Muscadin arete a, e de Mario Andresol ki retounen sou sòl la a cheval. Donk, m ap pote pou nou. Rete branche, pa bliye, like and share, epi rete branche. Ok, se te zanmi pa w, Charlie Charlie, Eagle Learning 7 TV, EL7 TV. Peace! Stay with us on EL7 TV, where every moment comes alive.